Kisa li al fè? M ta rele l telefòn mwen pa jwenn sa. Ki kote l dwe ale la? L dwe ale kay zanmi? M pa kwè nan lekòl la l ta ye nan lè sa toujou. Ki kote l dwe fè la? Tout tan kòmanse ap bay pwoblèm wi. Ki kote l ale la m pa konnen. M te lè m ta sòti al chèche l. Ki kote m konnen m pral jwenn l? Si m te konnen kote l te ye, m ta pral chèche l. M pa konn kote l ye. Ki kote m konnen m pral jwenn l? Lè l vin la fòk m pale avè l wi pou m di l ke si li ap sòti li sipoze mete men li nan bouch li. Ki kote l ap ye mwen menm si m vini m pa jwenn li pou m ka konnen ki kote m al chèche l. Pale pou mwen, Senyè pale pou mwen. Aji pou mwen, Senyè aji pou mwen, oh, oh, se tout sa m bezwen. Oh, se tout sa m bezwen. Jezi ap retounen. Repanti de peche nou yo, tan an rive, se nan dènye jou a nou rive. Se pou nou kite tout peche nou yo. Asèpte Jezi. Pa kite peche nou yo rive sou nou. Pa kite dènye tan an rive pou nou pa repanti, paske nan dènye jou a, p ap gen tan ankò. Se Jezi, se Jezi ki sèl mèt la. Pa kite vye dyab k ap ban nou presyon avèk lajan. Paske nan dènye tan an p ap gen tan ankò. Se asèpte Jezi anvan tan an gentan rive. Dyab la rize, l ap ban nou tout lajan, pa okipe se Jezi ki sèl mèt la. Nou mèt wè n ap pase mizè, pa okipe vye dyab la k ap ban nou lajan. Paske Bondye toujou ap pwoteje nou, menm si nou nan dòmi. Lajounen Bondye ap pwoteje nou. Lannwit, l ap pwoteje nou. L ap pwoteje nou de tout vye danje. Chak jou nou travèse lari. Asèpte Jezi. Asèpte Jezi. Se Jezi ki sèl mèt la. Asèpte Jezi. Senyè pale pou mwen. Jezi ap retounen. Aji pou mwen. Jezi ap retounen. Senyè aji pou mwen. Asèpte Jezi. Oh, ou se. Jodi a non, mwen nou maltrete nou maltrete nan lari an, dèt nou sèvi Bondye l ale. Oh, sa w ap di konsa, m pa kretyèn non. M pa kretyèn ni m pa t leve ni m jwenn ni manman m kretyèn ni papa m kretyen. Wi ou pa kretyèn, men ou pa e pa pi byen kontan w sa pou gen yon pitit fi li pa chwazi lòt chemen. Bon deja pitit, ban m di w yon bagay. Ah, ap bay legliz yo, ann kite sa. Si w wè yon, ou konnen fèt la pral rive la, m achte yon bèl ti bout pantalon pou Esther, m achte yon grèf pou l. Wi. An timoun nan pran chemen Bondye, olye pou w kite l ladan, e grèf, ti bout pantalon, ti bagay, ti tchòtchò ou achte pou li pou l al mete. E li menm, e mwen menm, li pa wè kòman, li pa wè kòman m abiye? Kote l pral avè yo? Ki kote w ap mennen li? Se mwen paran Esther, e pa Esther ki paran m. Wi, men lè w achte sa yo pou li a, kote w ap mennen l nan bal w ap mennen l nan bagay? An pou m byen di w, pitit, gon ti fèt yon zanmi m envite m la, pitit o. M pral m gon ti monnen la, m pral gaspiye ti kòb sa. Sa vle di, ok. Ou pa chwazi kite li al legliz lan, men ou chwazi pou achte ti bout pantalon pou li, grèf pou l mete nan tèt li, pou l mete ti bout pantalon epi pou l al nan fèt. E sa ou renmen? E sa ki, e sa ou santi nan ou menm k ap bon pou li? Esther jèn timoun li, Esther pral nan, ou pa konn, ban m di w wè kisa k gen nan kè lè ou konvèti? Ou gen yon pakèt vye rad long wap mete sou ou mare tèt ou fè ti figi bagay. Esther fin granmoun nan menm sanl poko lèl wi. Kòman granmoun nan? Men sa pa yon pwoblèm non. Si yon moun chwazi pran chemen Bondye, m pa kwè se granmoun li ye pou sa non. Ha Esther timoun li ye. Ou pa wè yon maladi ki sot pase la? Bon, nou menm nou te met nan tèt nou se Ayiti k ap pi mal, se nou menm nwa yo, nasyon nwa yo k ap plis tonbe. Men ou pa wè kanmenm tout nasyon, tout lòt peyi, anpil moun tonbe, nou menm Dye fè nou gras, nou pa jan, kèk grenn, bon, si gen yon kèk moun ki mouri Ayiti konnen e nan lòt bagay, nan kout foud oubyen nan bay, bay, nan lòt bagay sa yo, men nan maladi sa yo, ou pa wè nou youn ladann pa mouri fasil, ou pa konnen Bondye gran? Poukisa timoun nan chwazi pran de se chemen sa, chwazi pran epi ou menm ou pa vle, ou pa dakò? Ah, m pa. Se yon mechant machè. M pa di w li pa fè levanjil, men e pa pandan l lakay mwen an. Lè Estè gran, li granmoun lakay li, fini lekòl, li kay mari li, li ka pran afè levanjil. Men ou menm kanmenm ou pa swete yon jou pou ta fè menm chemen Estè a? Kisa w wè si m pa t zanmi ansanm avè w? Sa w t ap fè? M ta gentan leve, m pa t ap pale ansanm avè w. Pa fè m bagay konsa. Wè Estè, l ap pale m bagay konsa, e bouch li m wè k ap plen ak souflèt. Pa fè m sa, non, non, non. Ah, poutèt Bondye y ap pale w. Si e pa t zanmi m ou te ye, sa w t ap di m la? Ah? An kite bagay sa, ou wè bagay ou vin antre bay levanjil sa wap antre nan tèt mwen, m santi tèt mwen gwo. Men ou pa konnen se Bondye ki gen wap viv la toujou? Ou pa konnen l egziste? Sa madanm sa ap di m la? Sa map di w la? Si wap di m al lakay mwen, di m al lakay mwen. Men ou se kòmanse santi m fè m kòmanse. Depan de kiyès wap viv. Kiyès ki gen w la? Pale lòt bagay ou gen, pale lòt bagay ou gen pou pale. Men mwen menm mwen poko fè chemen an, men m konnen l bon, m ka pale w de sa. Sa pa anyen pou m pale w de sa. Bon, ok, bon, pa voye ti kou la. M poko voye l, li poko ale, men li gen pou l fè sa kanmenm. Ey, an ki bagay sa, ou pa konnen gon ti dam, yon ti fi ki rele m, zanmi Estè ki rele Rebecca ki vin pote m lèt pou Rebecca. Sa l di la ankò? Pou menm bagay, li te ap fè bagay levanjil sa. Ebyen li pa yon pwoblèm, men poutèt sa menm, li pa yon pwoblèm. Ban m di w sè, e mwen pou ta di w tande, m santi m byen kòt jan m ye a. M pa dakò pou Estè, oh, m pa Estè di m konsa ti rad li kòmanse pa bon pou li, kwè m pa gen tan. M ale. Ban m di w cheri, ou pap konprann. Men lè w nan chemen an, lè w nan pozisyon w ap konprann. E vre? Anben mwen menm m pa kwè pou jis mwen mouri, mwen pa gen dwa fè bagay sa. Non sèlman ou fè konsa? Oubyen ou sèlman di yon bagay dja? Non, mwen menm sèl nan, menm nan dòmi wi, menm nan dòmi, mwen m pa gen dwa wè m ap antre anndan legliz. Mwen menm. Ou se kèk dyab an pèsòn la non. Ah, pran jan nou vle a, mwen menm non. Estè vin fè levanjil lakay pa m. Oh, pa di bagay konsa non sè. E kot Estè ye kounye a? Estè? M te kite l lakay la, m te wè l ap penyen tèt li, m pa konnen. E si m ta jwenn li sòti, li ta di m afè bagay levanjil li sa. Sa w fè la? Li pa bon, oh, oh. Pitit ou pa pale. Non, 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 Estè, anfèt, Estè pa ta fè yon bagay konsa. Baton m ba li avan yè pou l ta met pye l nan bagay levanjil ankò. Ban m di w, m p ap okipe w non. Ou konn poukisa m p ap okipe w? Yon jou kanmenm, w ap wè reyalite a. Yon jou w ap wè rezon. M vrèman santi m wont. M wont lè tifi a vin di m Estè met yon inifòm men longè sou li. Bagay, Estè prale, Estè ap fè yon ti sòti la, Estè met yon pakèt vye rad tou long sou li, met yon pakèt bagay, Estè. Oh, valè bèl ti bout pantalon m achte pou Estè, bèl ti bout jip. Rad long yo pa bay pwoblèm nan cheri. Rad long yo pa bay pwoblèm, se moun ki mete yo tou. Se wè pou ta wè Estè pitit. E moun ki mete rad long yo. E wè pou ta wè l. Ou menm ou ta kriye, m sezi bagay konsa. Kriye non. Timoun nan chwazi fè yon chemen konsa, m pa gen pou m kriye. Okontrè, m ap pi byen kontan, paske Dye fè m kado yon pitit fi, l ap goumen avè l, papa l ale lotbò, li pa rele w, li pa voye yon goud pou ou. E pou sa menm, e pou ta pran konsyans. Se ou menm ki ap redi pou li, ou menm ki ap fè tout bagay pou li. Kounye a li chwazi pran yon chemen konsa, ou pa vle ansanm avèk li, se pi bon chemen an l fè la wi. Gade jan w bèl, ou wè jan w bèl la? Gade jan w bèl. Pa vre? Èske w ap janm dakò pou met yon vye rad tou long sou tèt ou mare? Li pa gen pwoblèm non. Lè m mete rad long nan, m ap pi santi m byen, m ap pi santi m bon. Jan w bèl la madanm. Pa pale bagay konsa madanm, ou vrèman bèl. Ou pa konnen nan moman an la e nan fènwa nou ye, e lè w chwazi, lè ou pran chemen Bondye, w ap nan chemen limyè. Ou pa konn sa? M pa konn sa pi mwen m toujou manyen ti monnen, toujou manyen lajan. Bon, m pa renmen l non. M pa renmen l non. Timoun nan chwazi l pran yon chemen. Dayè, se pa kòmsi nan banbòch l ale, li al nan plaj, li al benyen, li al sesi, li al fè lòt vye bagay, li al nan vodou. Li chwazi pran yon chemen epi tou menm nan ou pa vle ansanm avèk li. Bon m di w, genlè lè w wè avèk Esther ou ankouraje l avèk sa l ap fè a. Ebyen kòman m pa ankouraje l la, sa l ap fè a pa bon, sa l ap fè a bon. Ou santi w bon nan tenèb la ou menm? Sa l ap fè a bon, li fè yon bon chemen. M kòmanse, m kòmanse, m kòmanse. Malgre m pa wè l, men e nòmal pou m ankouraje l. Bon, w ap pale lèd avè m, mwen menm lè m wè l m ap ankouraje l, m ap konseye l. Anben, ou mèt tou pran l mete lakay ou a wi. Wi, pa gen pwoblèm. Depi se chemen sa, depi se pou Bondye, pa gen pwoblèm. M ap pran l. M ap okipe w. Mwen tèt ou kòmanse, tèt ou kòmanse bagay, m p ap okipe w. Tèt mwen bagay, tèt mwen pa gen anyen, tèt mwen byen plase pou Bondye. Tèt mwen pa gen anyen. Gen chans menm, se yon move moun. M pa konnen, ou konnen chak yo, depi yo lage m bonè, nou ka wè. M ta renmen yon ti chanje sou jan w ye a, pou pa Dakò. Ale. Ok, chérie.